byen dou, wi mon fils, wi ma sœur, ma fille. E menm pastè sa pral kouche a madanm ou. Se menm pastè sa k ap taye fanm yo nan kongregasyon an. Ou konprann? Se menm pastè sa ki pral pouse vodou sou ou. Tankou fo pwofèt Mackenson ap fè jounen jodi an. Fo pwofèt Mackenson, mwen m pa ka konprann kijan moun kwè nan labib epi yo tande Mackenson. Mackenson se doute li fè moun doute labib sèlman. Paske misye confuse. Mackenson confuse. Mackenson se yon jenn gason ki confuse misye ye. Misye pa konn si pou l kwè nan labib, si pou l pa kwè nan labib. Paske misye ap di kèt mesye, e si Jezi pa vini? E si sesi? E si sela? Se confuse misye ap confuse moun. Epi moun sa yo ki swadizan kwè nan Bondye, pral tande yon pastè ki doute. Yon pastè ki lukewarm. Misye tyèd. Ou pa konn sa Bondye di nan Revelasyon chapit 3 de moun ki tyèd? L ap jete moun sa yo, moun ki tyèd, moun ki pa konn ki bò yo kanpe. E sa Mackenson ye. Mackenson se yon fo pwofèt, misye pa konn ki bò l kanpe. Misye pa konn si l nan vodou, si l nan levanjil, si l nan astwoloji, misye pa konn ki bò l kanpe. Ou konprann? Misye nan kafou Legba, misye pa konn ki bò pou l ale. Alò misye kanpe nan kafou an, misye gen yon pye adwat, yon pye agoch, li gen yon men devan, yon men dèyè, epi tèt li, ou pa konn ki bò tèt li ye. Sa e pwofèt Mackenson sa. Ofisye Yatòz la nan ISUPK ki di sa. Ann kontinye li.